Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vle reponn youn nan kesyon ke mwen wè anpil moun poze e ki kreye anpil konfizyon. Être féminine ak enèji feminen, èske se menm bagay yo ye? Anpil moun itilize de ekspresyon sa yo tankou yo vle di menm bagay, men pou mwen yo pa menm ditou. Yo ka gen relasyon, yo ka mache ansanm, men youn pa defini lòt. Ann al gade sa ansanm. Kisa être féminine ye? Pou mwen menm, être féminine se fason yon fanm chwazi viv epi eksprime feminite li. Ekspresyon sa a pa limite sèlman avèk aparans. Li ka parèt nan fason li pran swen tèt li, nan fason li pale, nan fason li kominike, nan fason li mache, nan fason li pran swen tèt li, nan fason ke, nan prezans li, nan valè li, nan diyite li. Wi, aparans ka fè pati ekspresyon sa. Rad, bijou, cheve, pafen, makiyaj, elatriye. Men sa pa defini feminite pou kont yo. Non, sa yo pa defini feminite. Paske de fanm ka abiye menm jan, san yo pa viv feminite yo menm jan. Gen fanm ki renmen makiyaj, gen sila ki pa renmen makiyaj. Gen fanm ki renmen rad elegan, gen lòt ki renmen senplisite. Gen fanm ki renmen talon, gen lòt ki alèz avèk tenis yo. E sa pa retire feminite nan okenn nan yo. Non, paske pa gen yon sèl fason pou yon fanm viv feminite li. Chak fanm gen pèsonalite pa li, kilti pa li, valè pa li, chimen pa li. Kidonk, être féminine se fason yon fanm chwazi eksprime kiyès ke li menm li ye. E kisa ki enèji feminen an? Mwen te pale l deja. Mwen te di ke enèji feminen an li menm li pa kòmanse pa deyò, se pa aparans lan, men se sa ki anndan an. Jan mwen te di l deja, nan anpil tradisyon espirityèl e nan anpil travay ki fèt sou devlopman pèsonèl, yo itilize ekspresyon enèji feminen an pou dekri yon seri kalite ak fason pou w antre an relasyon ak tèt ou, ak lòt moun, ak lavi. Yo pale de kapasite pou resevwa, entwisyon, adaptabilite, e kreyativite, konpasyon, prezans, koneksyon ak emosyon, koneksyon avèk kò w, kijan w pran swen. Pou mwen, sa yo, yo pa gen rapò ditou avèk aparans. Se pa ditou yon fason pou mache, se pa ditou yon fason pou pale, se jis yon travay enteryè. Yon travay anndan. Yon fason pou devlope relasyon ak tèt ou. Nan filozofi tawoyis la, anpil moun konpare kalite sa yo ak sa yo rele yin, ki mache ansanm avèk yang. De fòs sa yo pa rezève pou fanm oswa gason, non. Yo prezante yo kòm de aspè ki ka egziste lakay tout moun. Kounye a nou antre nan nannan sijè a, ki diferans ki gen ant yo de? Pou mwen, diferans lan trè senp. Être féminine se fason ou eksprime feminite w. Epi enèji feminen se fason ou devlope epi viv kèk kalite ki deja anndan w. Ann pran yon egzanp trè senp. Jis imajine de fanm. De fanm, tou de byen abiye, yo pran swen aparans yo menm jan. Men premye fanm nan li menm, li pa janm pran tan pou tèt li. Li toujou ap viv sou strès. Li pa janm mande tèt li ki jan li santi l. Li pa gen yon kominikasyon vrèman, yon amoni vrèman ansanm avèk tèt li. E lè nou rive sou dezyèm fanm nan, ki aparamman menm jan ansanm avèk premye fanm nan, men a la diferans, li pran swen lespri li, li pran swen emosyon li, li aprann koute kò li, li aprann viv an amoni avèk tèt li e ak valè li. Lè w ap gade sou deyò, ou pral di ke yo sanble. Wi, yo sanble aparaman. Men eksperyans enteryè yo pa menm. E se la, si w ap gade byen, w ap ka fasilman fè diferans lan. E konsa tou, ou ka jwenn yon fanm ki pa enterese ditou avèk kesyon makiyaj, tout tralala ekstèn, aparans yo. Men pa kont, li gen anpil kalm, li gen anpil entwisyon, li gen anpil konpasyon, li travay sou tèt li, li viv ak anpil prezans. E se la w ap pral konprann ke se vre li devlope anpil kalite ke nou twouve nan enèji feminen an, men li pa swiv estanda sosyete a e kreye sou sa yo rele être feminin nan. E se la pou n konprann ke youn pa garanti lòt. Yo ka mache ansanm, men yo pa menm bagay. An konklizyon, pou mwen, être féminine, se fason mond lan wè ekspresyon feminite ou. Enèji feminen an, se fason ou menm ou viv relasyon ou menm ak tèt ou. Youn plis vizib, lòt la li menm li plis enteryè. Youn ka sipòte lòt, men youn pa ranplase lòt. Kidonk, si ou menm, ou gen yon ti diplis ou ka pote, yon lòt fason ke ou konprann être féminin an, ou ka toujou pataje l ansanm avèk nou an kòmantè. Jan mwen toujou di l, mwen toujou ap aprann, mwen toujou ap dekouvri de bèl enèji sa, e se sa ki fè vwayaj sa tèlman bèl. Mèsi paske nou te swiv videyo sa. A la pwochèn.